Toby avèk Vanessa se yon gaspiyaj. Bonjou bonswa tout abone nou yo pou m yo kòman nou ye jodi a la nou pote yon lòt video pou ou kote nou pral fè yon ti pale nou de Carel li menm ki tap pale de duo Toby et Vanessa ki kraze el te tou pwofite pale de duo Bedjine ak Kadilak lan e nou genyen tou Darline Desca ki anonse album ni pou ane 2022 sa. Avan nou antre plis nan video an nou pran yon ti poz letan pou nou moutre w kòman pou abone avèk chanèl la nap tounen tout swit aprè poz lan. Jan m sot di l nan kòmansman videyo a, nou gen Carel ki te fè yon live kote ke li t ap pale de duo Toby et Vanessa ki kraze e l te tou pwofite pale tou de duo Bedjine et Kadilak la k ap byen frape nan moman an. Ann pran yon ti poz pou n kapab tande kisa li t ap di konsènan duo Toby et Vanessa. Kisa m panse de separasyon Toby avèk Vanessa? Toby avèk Vanessa se yon gaspiyaj. Se yon gaspiyaj, m te youn nan moun ki te pwopoze, ki te m di yo, ki te m di yo, ki te m di, ki te di yo fè albòm nan, yo fè albòm nan, yo pa eksplwate albòm nan, petèt yo te fè albòm nan alavavit tou. Toby, paske, kisa k pase? Se Toby and Vanessa ki mennen Toby ak Vanessa nan Konpa Festival Miami. Menm jan se Kadilak ak Bedjine ki mennen Kadilak ak Bedjine Ozetazini. On ne change pas une équipe qui gagne. A mwens ke ekip la gen yon pwoblèm ladan l pou fikse l. Whatever sa k pase a, yo te dwe rete kole pou yo te fè. E dayè, jisteman, Bedjine avèk Kadilak montre w kisa Toby avèk Vanessa te ka ye. Menm si se pa menm tandans lan, se pa menm ritm ke yo te abòde nan mizik yo, men pou mwen se yon gaspiyaj. Pou mwen se yon, e m pral di w kote l se yon gaspiyaj, paske yo te pwomèt, yo te di ke yo t ap fè plizyè mizik ansanm, plizyè mizik lanmou ansanm, chak 14 fevriye. Yo sispann fè sa. M pa ka konprann jisteman kòman 2 atis ki fè lajan ansanm, jan m di w lan, ki, ke mizik ke yo fè ansanm, kolaborasyon yo, mennen yo vwayaje. E vwayaje se yon bagay anpil atis ap chèche, espesyalman nan moman an. Epi nou just deside, nou kanpe sou li. Non, e pa, e, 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 li pa t on, li pa t on, li pa t on good move. Li pa t on good, good, good move ditou, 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 ditou. Nou sot tande la la se Carel ki t ap bay avi l konsènan duo Toby et Vanessa. Kounye a ann pran yon ti poz pou n kapab tande kisa li t ap di de duo Bedjine ak Kadilak la k ap byen frape nan moman yo la. Deklarasyon Gandhi an kòrèk. M panse sa tou. E si tout fwa ta gen yon separasyon, m sèten ke Bedjine kapab plis bouk e gen yon karyè ki pi flerisan ke Kadilak. Sa Gandhi di a, mwen, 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 mwen dakò avè l. Men, an menm tan tou, Bedjine pa gen pyès enterè separe l de Kadilak e Kadilak pa gen pyès enterè separe l de Bedjine. E menm si Bedjine ta plis bouk ke Kadilak, sa p ap retire pyès nan valè Kadilak. E m pa vle pètèt kòmsi petèt nou wè l yon fason negatif, eksetera. Mwen, mwen pa pou divizyon an. M panse ke evantyèlman, gon jou k ap rive ke yo pa ka kontinye avèk duo a. Menm, menm pou biznis, li petèt kapab fè plis sans pou yo ale separate ways ke yo rete ansanm pandan lontan. Men m panse ke duo sa ka ban nou yon bon 2 3 zan ankò. M panse ke si yo vle, dayè m te gentan petèt bay yon ide de sa ke yo ka fè, si yo mete tèt yo ansanm la epi yo chita yo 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 soti yon albòm oubyen yon pwojè duo sèlman antre yo menm, y ap eklate 2022 a ankò e y ap gen pwolongasyon pou plizyè lòt ane ankò, sa se sèten. M panse gen anpil travay pou yo fè pou yo kapab touche lòt mache tou, paske yo gen kapasite pou sa. Men, Bedjine pa gen enterè separe a Kadilak kounye an, Kadilak pa gen enterè separe a Bedjine kounye an non plis. M panse ke gen yon matirite ke yo kapab pran ansanm, gen des eksperyans ke yo kapab pran ansanm, e youn dwe aprann de lòt, e youn dwe kenbe lòt jan y ap fè l la kounye an, e mwen renmen wè yo sou sèn ansanm. So, se sa. Donk, se sa m ka di sou koze sa. Jan w sot tande l lan, sa se avi Carel konsènan dosye duo Bedjine ak Kadilak lan. Nou genyen Darline Desca tou li menm ki anonse albòm ni pou 2022 a nan yon tweet ke li te fè. Nan tweet lan li di, Mizik DD pare, videyo a ap pare, albòm prèske pare. 2022 a konn kijan l ap jere tèt li. Si w ap tann albòm Darline Desca a, ekri wi m ap tann li nan espas kòmantè yo. Jan m te pwomèt li an, m ap fè yon big up spesyal pou moun sa yo, Jeff Jean, Jean Jean, Lens Dumeny, Chrisno Mercure, Jerry Sterlin, Jean John, ABCDE 1 2 3 4. Si w ta renmen nan lis moun m ap big up nan pwochen videyo a, bat pou w fè pati de 10 moun k ap kòmante an premye nan videyo sa. Mèsi paske w te gade videyo a jiska lafen, epi pa bliye bay videyo a yon like si w te renmen l, kite yon kòmantè pou kapab ankouraje nou, epi tou pwofite di nou kisa w panse de news ke nou pote pou ou jodi an. Pa bliye pataje videyo a avèk zanmi w, fanmi w, ou panse ki ta renmen jwenn enfòmasyon sa yo. E ou menm tou si w potko abone, tou pwofite fè sa kounya pou fè pati de fanmi an. Tchaw, n ap tande vwa m ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl lan.